2022, paske depi 10 mas 2022, nou klè, mouvman de mobilizasyon yo te kòmanse. E se nan sans sa, jodi a, nou konsyan ap remèsye dè òganizasyon politik anndan peyi a ki te fè ak de prezans nan mobilizasyon istorik sa. N ap remèsye egalman dè òganizasyon de la sosyete sivil ki te fè ak de prezans nan mouvman de mobilizasyon sitwayèn sa, ki prensipalman ap denonse 1, kesyon kidnapin ki sanse pran tout moun an otaj anndan peyi a, pèsonn pa ka deplase. Kesyon ensekirite jeneralize planifye anndan peyi a, kote ke sitwayen, sitwayèn pa ka viv. Li vize denonse koripsyon k ap gangrene administrasyon piblik la, yon ansanm denstitisyon, CAS, ona, FNE, elatriye. Men l vize tou pou l kapab denonse lavi chè ke jodi a ki ogmante aprè ajisteman pri gaz yo e ke Ariel Henry di de manyè vwale li pral ogmante pou yon lòt fwa pri gaz yo. Mentnan se ansanm de revandikasyon sa a pèp la te gen nan lari a. Men li klè jodi a, ansanm de revandikasyon sa yo p ap satisfè si tout fwa pa gon lòt sistèm, pa gon lòt modèl leta, pa gon lòt modèl sosyete, pa gen yon tranzisyon de ripti ki koupe kou ansanm avèk sa n ap viv jodi a kòm modèl de gouvènans. E mesye Ariel Henry ki nan tèt peyi a, sa siyifi tou senpleman la kontinwite, li pa siyifi la ripti. E ke popilasyon te nan lari pou l mande tranzisyon ripti, pou l mande lòt sistèm, paske se nan lòt leta a tout pwoblèm, tout revandikasyon sa yo ap rezoud. E mentenan, an tèm de bilan, pa rapò a mouvman de mobilizasyon sa yo, li klè, dè milye, milye de moun te pran lari nan Pòtoprens, kote ke nou di klèman an pèp konsyan, sa n ap viv kòm ensekirite, kidnapin, eksetera, nou pa dakò avè l. E mesye sa yo ki nan CSPN nan, yo ta sipoze demisyone otomatikman paske yo pa ka bay rezilta. E nan sans sa a egalman, nou wè ki mobilizasyon ki te gen dan lavil dè Kay. Dè milye de moun te nan lari paske lavi chè a ogmante eksponansyèlman dan lavil dè Kay. Moun dan le gran sid pa ka travèse Matisan. Pwodwi de premyè nesesite pou travèse Matisan se dè milye de dola ameriken pwopriyetè peti e mwayèn antrepriz ap bay. E se poutèt sa moun yo t ap denonse sa. Pandan moun yo ap denonse sa, lapolis asasinen 2 sitwayen, lapolis blese 2 sitwayen. E se poutèt sa nou kondane enèjikman sa k pase Okay la. E yon pèt an vi zimèn pa gen anyen k ka ranplase l. Nou regrèt elikoptè a boule, men fò Ariel Henry dakò elikoptè boule se paske jisteman plis ke 8 mwa nan tèt peyi a, li enkapab pou l bay sekirite a nasyon an. Donk jodi a, nou menm anndan nou konsyan, nou di kòm jenerasyon konsyan, la mobilizasyon li demare. Pa gen anyen k ap ka kanpe l. La mobilizasyon li demare e n ap kanpe lòske 1 nou gen yon lòt modèl leta nan peyi a, lòske nou gen yon lòt modèl sosyete, lòske nou gen yon lòt modèl ekonomi, lòske nou gen yon lòt lekòl, yon lekòl ki kapab fòme de jenerasyon konsyan. E se sa n te vin fè la jodi a, donk pa rapò a jounen de mobilizasyon ki te fèt 29 mas 2022 ki se yon jounen istorik. Nou panse li enpòtan pou nou avanse avèk mouvman mobilizasyon an. Paske se enpòtan pou nou kontinye batay sa a bò kote pèp ayisyen an. Nou konnen byen Nou Konsyan se yon gwoup ki pran nesans li nan batay kont koripsyon, sitou batay kont pwosè Petro-Caribe a, pou pwosè Petro-Caribe a. E gen yon pakèt fenomèn de koripsyon k ap pase anndan peyi a, pa egzanp, anndan FNE, se yon vas koripsyon k ap fèt, se dè milyon de dola k ap gaspiye anndan FNE, lajan dyaspora a. Sa fè yon mwa edmi depi Nou Konsyan te ekri pou CPR dè kont pou l te di l pou mennen yon ankèt anndan bwat sa a. Jiskaprezan, nou pa wè okenn sinyal ki voye. Se nan sans sa a, nou tou voye di Kou CPR dè kont, nan jou k ap vini yo, gen gwo sitting ki pral fèt devan, de manyè aske pou l fè odit nan bwat sa a, paske lajan FNE a se lajan dyaspora yo ke l ye, se lajan fanmi nou ki Ozetazini, ki Chili, ki nan tout peyi nan mond lan k ap voye kòb ann Ayiti, yo pran dola 50 sou li. Lajan sa a, fòk li byen kanalize, l al jwenn sèvis pou l al nan sèvi pèp la, paske se pou pèp la moun sa yo peye taks sa yo. Anplis ankò, se pwosè Petro Caribe a. Nou pral fè gwo presyon sou Kou Siperyè dè Kont pou l soti arè debè yo. Dat sa a, piske se katran n ap mennen yon batay pou pwosè Petro Caribe a, nèg yo pa janm soti arè debè yo. M pa konn poukisa, si yo gen ti zanmi yo ki te gagote lajan Petro Caribe a, lajan sa a se lajan pèp la l ye e nou pral dèyè lajan sa a. E n ap voye yon pinga bay pouvwa Ariel Henry a. Nou wè l pa vle bay sekirite nan peyi a. Nou di 15 avril se pral dat limit, se pral yon delè pou ke moun Matisan ka pase, pou ke moun Okay, moun Jakmèl ka pase alèz san ke pa avyon pou yo pran. Paske nou wè nan tweet, li kondane avyon k brile a, men sa pa fè l, pa di l anyen pou moun yo komisè a fizye a. Bagay sa nou pa dakò l, lavi moun plis enpòtan ke yon avyon ki boule. E m kwè ke avyon an k rive boule a, se irresponsablite gouvèneman Ariel la. Se irresponsablite Ariel ki fè avyon an rive boule paske plis pase 2 semèn moun yo ap manifeste, yo di fòk yo pase Matisan paske yo pa ka achte yon biyè davyon pran 250 dola ameriken. Olye yo reponn revandikasyon pèp la, yo rete ap fè, y ap dòmi, y ap gagote lajan, y ap pawoze, epi jounen jodi a gad sa l fè kòm tweet. Bon menm nou konsyan, nou konsidere tweet sa kòm yon pwovokasyon. Nan sans sa nou di ke batay pèp la p ap kanpe, batay pou gen sekirite anndan peyi a p ap kanpe, batay pou gen kont kidnapin nan p ap kanpe, paske la sécurité kòm byen komen, se nou k pou defann li. A chak fwa sekirite yon pèp menase, lè pa gen leta pou ki reponn avèk egzijans sa, se pèp la ki sipoze leve kanpe. Nan sans sa, nou konsyan ap pote bò kote pèp ayisyen an pou l kontinye batay kont koripsyon an, pou l kontinye batay kont ensekirite a, pou l kontinye batay kont kidnapin nan. Paske nou rive konprann ke meyè mwayen n genyen pou nou ka chanje peyi a, se yon nouvèl jenerasyon konsyan. Nan sans sa, nou pral nan tout peyi a, atravè depatman yo, pou nou kòmanse fè kanpay de sansibilizasyon, konsyantizasyon, kote ke nou pral konsyantize pèp la pou nou di yo men kisa n vle, men ki pwojè n genyen, san ke nou pa bezwen al vin avèk yon akò politik pou n antre nan yon otèl, pou n siyen avèk yon ti gwoup, epi nou pran pouvwa a. Men nou kwè ke pwojè ke n genyen an, se pèp la pral sanksyone l, se yon nouvèl jenerasyon konsyan ki pral sanksyone l, se pèp ayisyen an ki pral sanksyone l atravè yon vrè pwojè davni an komen. Se la ke nou ye. Mèsi bokou. E m kwè ke nou konsète avèk lòt gwoup yo, paske aktyèlman la m kwè gen lòt gwoup k ap bay konferans pou laprès tou. M kwè se yon bilan, èske m ka di pa yon jeneralite, men m ka di li pa nan totalite li, men se yon bilan m te ka di nou ka konsidere li kòm yon bilan ki satisfezan, ke tout lòt moun ap dakò sou sa. Sa k ap gen 15 avril. 15 avril, m ka di se yon dat limit ke nou bay gouvèneman Ariel la. Se yon dat limit nou bay gouvèneman Ariel la pou gen sekirite nan peyi a. Pou moun Okay, pou moun Jakmèl, pou moun Grandans ka pase nòmalman Matisan.